di w vini non. Ki kote? Isit, ou pa t al Ayiti, manmi? Sa m t al fè Ayiti? Oh, kòman sa w t al fè Ayiti a? Kòmsi mwen di mwen al Ayiti. Toutan m ap mande pou ou. M pa t al Ayiti. Kòman w pa t al Ayiti? Kote w te ye? Kòman w pa t al Ayiti a, manmi? Sa w ap di m konsa? Mwen la, m la nan peyi a. Ou la nan peyi a? Epi m pa janm wè w, masi m mande pou ou, pa janm wè w. Si mwen pa pale avè w? Wi, si mwen ap pale avè m wi. Li pa di w anyen? Non, kisa li di? Ou konnen, mwen ak Simon. N ap viv ansanm, n ap viv ansanm wi. Ou pa wè, m ansent wi manmi. Rete. Mezanmi, sa m konnen k pase? Depi lè w wè m t al kay papa w la, lè m rive, jan m wè papa w te resevwa m, m retounen. Paske fò m di w, m pa kontan Simon. Simon pa janm pale avè m. Bon, mwen m pa renmen li. Ou pa renmen l? Mwen la, fòk mwen gen ouvèti, fòk mwen pou pa Mwen pa bon. Nou ba nou total bagay pou nou fè wi tale a la. Ok. Men tout n ap fè. Men rebann nan ka byen kanpe aprè. Ou parèt, manmzèl di w, kòman w ye? Ou di, mwen la wi. Kòmsi la, ou min, mwen la wi. E ou menm, sa w ap fè bò isi a? Manmzèl di, ou konnen m ap mache, m ap chèche yon ti travay. Ou di, o, w ap chèche travay? Bon piti a bon ansent, e ou menm ki pou wè l ansent. Bon piti a bon sou do. Ou konnen manmi si mwen pa di w sa bon manmi. E ou menm bon, kòm ou kwè m nan mwen Ayiti. Bon, Ayiti, sa m pral fè Ayiti? Oh, m pa t Ayiti non. Se isi m ye isi, se nan peyi a m ye. Manmi, ou si mwen di mwen al Ayiti, e sa k fè l kite kay lòt bò a, kounye a la. Li kite kay lòt bò a, ou konprann? Se sa Simon di w, se sa Simon di w. Mwen menm, m pa t al Ayiti, men la m nan peyi a, se bagay yon seri de biznis, m pa antre ladan l. Konprann? M pa antre nan biznis Simon ankò. Kòm ou pa ka pa antre nan biznis Simon, Simon se pitit ou li ye, gade aktyèlman la m ansent sou do. Konprann? Mwen, w ap di, o, he, he, bon pitit, ou pa kale je w pitit. Ou pa kale je w pou w wè kote w tonbe a? Hein? Kounye a w ansent sou do, kisa papa w, kisa papa w di w menm? Manmi papa m mete m deyò. Depi papa m mete m deyò a, Bondye fè Simon pa lage m. Se avè l mwen yo djab. Li bon pou l pa lage w. Gen jèn gason ki pran jèn fanm se lage l lage. Yon sèl bagay mwen m chay Simon men m lave menm ke kou pilat men tire m kò m ladan l. Ou pa ka lage kò w lave men w ladan l. Bon gade m gad kote m kwaze ansanm avè w. E bon ou di m ou pa al Ayiti kounye a la manmi fòk nou chita nou pale konprann paske gon seri de bagay Simon ap fè m tou m pa renmen l ap di ey ey ti vye ti m pa Simon wi Simon pa di w m pa manman l bon se jodi bon kon w pa manman Simon an w ap di non ban m di w byen m pa manman Simon daprè sa m konnen manman Simon mouri papa Simon mouri Simon se yon timoun ki vin isi. Konprann? Se yon moun ki te adopte l, ki te mennen l nan peyi a. Konprann? Simon te gen pwoblèm, se la Simon te konn vin nan biznis mwen. Lè nou rakonte l tout istwa a nèt. Konprann?